Kòman w ye konsa? Sa fè 3 apèl m ba ou wi, m pa ka jwenn ou an. Sa w ap regle konsa menm? M anvi wè w wi baby. Fòk ou vin kote m paske m bezwen pale avè w. Vin kote m kote nou konn abitye wè a. Yo Bigo sa k gen la? Poze man. Nan li a ye. Monchè, m kwaze avè w la yo li vrèman bon men. Paske m gon bagay k ap trakase m man yo. Se avè w m ka pale. Pale non, mwen pale, mwen tande. Yo, m pa wè sa m ta bay pou m ta fè nèg ki egare kite egare. Kòman w ka esplike sa? Yo, m p ap ba w manti men, se yon patnè m gen. Se pa bagay m ta dwe di w non men. Pale avè m. Men m oblije kanmenm. Se yon patnè m gen men. Misye still gon mennaj men. Malgre l konnen mennaj la ap twonpe l men. Misye still ap fè jako pye vèt nan pye mennaj la men. Yo, lòtrejou pou wè m ap pase men, m tande misye k ap plenyen. O cheri, m pa ka tann kilè pou m ta avè w, pou m wè n ap byen pase men. Sa pral depan de fanm nan men. Si se yon fanm li renmen men, ou pa konn kisa, ou pa konn istwa yo men. Yo, patizan, fanm nan te mèt wè, fanm nan te mèt manman mari patizan. Il sifi ke ou tande fanm sa twonpe w, jete w. Paske depi yon fanm twonpe w, li ka ba w pwazon tou. Bon m poze w kesyon, èske ou panse nèg la li menm k ap viv lòt kote a, li pa twonpe l? Sa se bagay egare tande. Twonpe yon fi, twonpe yon gason, e de bagay diferan. Non, li di nèg la ka twonpe, si nèg la twonpe l, li vle di fanm nan ka kite l. Li di pa gen anyen pou si nèg la twonpe l, pa gen anyen. Bon, kounye a la, so, ou vin nan yon lòt chapit. Sa vle di ou kite pa m nan, ou vin nan yon lòt. Men m jis eksplike w ke sa misye ap fè a, m pa renmen l. Se paske m patnè misye, malgre m pale avèk misye, men yo, misye rete bra rèd. Monchè, antouka, sa m ka di w, monchè, nan relasyon de fi a gason, e pa bagay mwen renmen antre ladan yo. Ou konprann? Ou gen dwa yo dozado la a, w ap di li egare, demen se fanm sa k madanm miche, se fanm sa k manman pitit miche, ou konprann? Men, si te patnè w, pale avè l, men mwen m pa ka di w anyen non, men w oblije jete m, men. Monchè Bigo, m p ap ba w manti men, sa k fè yo toujou di nan lavi ou sipoze koute konsèy men. Paske m te vrèman gentan pran misye mal men. Non, ou pa ka pran misye mal, monchè. Talè, talè. Ou pa konn sa k pase, sa k pase. M gen yon mesaj. Yon mesaj, men. Madanm ou k rele w la? Oh, mennaj mwen men. Kite yon vòys pou mwen. Talè, ban m tande. Baby kote w ye konsa? Sa fè 3 apèl m ba ou wi, m pa ka jwenn ou an. Sa w ap regle konsa menm? M anvi wè w wi baby. Fòk ou vin kote m paske m bezwen pale avè w. Vin kote m kote nou konn abitye wè a. Piti, m p ap ka rete. Madanm mwen bezwen m, li bezwen m. M ap gentan rive sou li la men. So li di m se pi ba m ap. Eben. Men pa gen cho, m te kontan pale avè w wi. Se yon plezi tande men. Men pa gen cho. Anfòm, anfòm. Ya. Yep. Baby! Ou pa gentan rive cheri? Ah cheri wè pou ou m tankou poupe. Ou di m adwat, adwat, agoch, agoch. Nenpòt sa w mande m nan m ap fè. Ebyen chita non cheri. Cheri ou konnen m gen yon bagay m vle kache w, m anvi di w, men m pa wè kòman, m pa gen kouraj pou m di w li. Sa l ye la menm? Ah m pa wè mwen menm ki pral di w yon bagay ki pou ta fè w fache. Baby, tande, kisa w panse w ka di m ki ka fè m fache pandan ke ou konnen m renmen w? M ansent. W ansent? Kanmenm sa se yon bon nouvèl. Talè, waw. Waw, talè, talè, talè. Ban m met patnè m yo sou kou. Madanm mwen ansent! Cheri menm si m pa jwenn tout kanmenm menm yonn m ap di sa. Gade. Ye patizan, sa k gen la, sa k gen la? Ah, m p ap ba w manti, kè m cho la, m rele w men on bagay m ap lage nan men w la papa. On bagay m gen pou m di w. Ya men ya. Yo, ou sonje tou dènyeman men, m t ap pale avè w men, de mennaj mwen an papa. Ah yo, manzè ansent wi papa. Yo fèt wi papa. Ya, m apèn t ap pale avè l de sa la wi men. Bon okontrè men, sou ti plas la nou ye la, manzè apèn sot di m sa la wi men. Yo, de tout fason men, m p ap ka rete papa, m p ap ka rete, kè m kontan, m p ap ka rete. Ebyen pa gen cho frè. One love. Tande, di lòt nèg yo sa wi men. Pa gen danje men. Ciao. Bon, wow! Mwen menm fin di w sa cheri epi w kontan nan nivo sa. Baby, ou ansent. Se yon bon nouvèl. Ou ansent, ou ansent pou mwen. Kè m kontan cheri. Wow! Ooh, mwah! Cheri, cheri kalme w. Se pou zanmi w lan m ansent. Kèt. M pran kou.